vrèman dezole pou absans mwen pandan 2 semèn ki sot pase yo. E m panse nan fen videyo a n ap konprann plis sou kijan ak pouki mwen te pran yon ti kal poz tou piti. Pou m ka di, premye rezon ki senp lan, se ke m te nan peryòd entra, egzamen, donk m te oblije te pran yon ti poz pou m prepare egzamen. E kounye a la, dezyèm rezon, n ap konnen pi plis nan videyo a. Kòmanse. Videyo jodi a se yon dezyèm epizòd de Let's Videyo jodi a se yon dezyèm epizòd de Let's Talk About. Premye epizòd la nou te pale de syndrome de l'imposteur. Jodi a nou pral pale de fatig mantal. M vle di avan m kòmanse videyo a ke m pa yon medsen, bon m pa lajanm. M pa yon moun ki etidye ni medsin, m pa yon moun ki fè psikoloji, men tout sa yo m ap pale de yo ki gen rapò a sante mantal, se pa rapò a sa m ap viv mwen menm e fason m santi m e kijan m fè pou m al amelyore sitiyasyon m e rechèch apwofondi m fè sou senptom ke m genyen yo. Men m ta konseye yon moun, si ou gen kèk senptom ki gen rapò a sante mantal ou, li ta preferab si ou swiv yon psikològ oubyen yon medsen ki apwopriye pou w kapab jwenn solisyon pou pwoblèm ou. Fatig mantal, yo rele l tou fatig entelektyèl oubyen fatig psichik. Kisa li karakterize? Se yon sansasyon de tankou ou gen yon gwo fatig san pou otan ou pa vrèman fè anyen ki gen rapò pou w fatige. Li mache ansanm avèk tou yon fason ou kagou, li ba w, li fè w santi w strese, li fè w santi w enève, li fè w santi w epuize san pou otan ou pa fè yon travay ki lou. Tankou ou pa yon moun k ap fè gwo, gwo travay ki mande yon gwo fòs fizik pou w ta fatige. Men poutan, ou santi ou fatige, tankou se yon moun ki sot mache 2 kilomèt. Bon, pou mwen menm, se konsa m santi. Kisa ki sous fatig mantal la? Kòm sous fatig mantal, nou genyen strès, surmenage, tankou si ou pa ka jere swa pati lekòl, vi prive, vi lekòl, vi pwofesyonèl, oubyen tankou si ou kreyatè de kontni, oubyen si ou se yon moun ki gen lòt aktivite w ap fè anplis, ou gen plizyè aktivite diferan ke w ap fè, sa ka rive ou santi w fatige mantalman. Pou mwen menm, m ka di li ka soti nan entènèt la, lè m di entènèt la, se rezo sosyo yo, li ka soti sou nan telefòn ki nan men w lan. Paske entènèt la, kòmanse pa lè w ap gade kòmantè seri de moun ap fè sou lòt moun, sou fizik moun, lè w ap gade seri de aksyon, seri de kèk moun pa pè poze sou entènèt devan tout moun, lè w ap gade seri de fason seri de moun ap pale piblikman de lòt moun, sa fè w santi ou epuize mantalman, tankou twòp bagay pou asimile an menm tan. Pou mwen menm, fatig mantal pa m soti nan lekòl, lòt bagay ki gen rapò a vi pèsonèl, epi yon fobi ke m genyen ke m ka pa ka di la, yon fobi ke m genyen, li soti tou nan entènèt la ak kijan m wè kèk moun ap konpòte yo sou rezo sosyo yo. A kisa fatig mantal la ka debouche? Fatig mantal la ka debouche a anksyete, ou ka vin fè de kriz dangwas, ou ka vin pa ka konsantre w, ou ka vin pa ka kontwole emosyon w, li ka vin fè w iritab anpil. Ou toujou santi w ta dòmi, ou pa vrèman enterese w a ni moun, ni lòt aktivite ki nan antouraj ou. Fè yon jounen dòmi, fè yon jounen, ou ka bouke wè ou fè, ou di ok, m santi m fatige, bon m ap pran jodi a pou m repoze m, oubyen m ap dòmi bonè pou m ka leve demen maten bonè, m ka dòmi bonè pou m ka repoze. Men poutan ou ka bouke wè, ou kouche pou dòmi, men poutan ou pa repoze w vrèman, paske lè ou gen fatig mantal la, sa vin fè ke menm somèy ou pa repozan. Ou jis kouche, ou dòmi, Men poutan, ou pa santi ou repoze vrèman. Mwen menm, m toujou gen yon ekip kochma ki swa ki gen rapò avè jounen m, swa ki gen rapò ansanm avè sitiyasyon m ladan nan moman an. Sa vin fè, lè w dòmi, se jis ou kouche, dòmi pran w, men an menm tan, ou pa repoze w vrèman. Paske nwit ou ajite, w ap plede reveye, ou pa dòmi vrèman nan fason pou ta dòmi pou w repoze w, pou w ka reprann fòs. Men sa ka bouke rive tou, ou fè yon jounen ap dòmi, men poutan ou pa reprann fòs paske sa pa ase pou soulaje fatig mantal la. Paske fatig mantal la plis ke yon senp fatig fizik. Dayè, fatig mantal la ka menm aji sou fizik ou e fè w santi w, bon, jiskaske w santi w fatige tout bon. Mwen menm nan vi, ok, sa pa rive m tankou pou santi w fatige tankou pandan tout peryòd nan lavi w. Sa ka rive gen yon moman ou santi w an plen fòm, ou santi ou trè byen. Men poutan, moman aprè, ou jis santi w fatige. Tankou pou mwen menm, se tankou gon moman m ale byen, m pa santi anyen ap, m pa santi anyen dwòl nan mwen, m santi ke m plen enèji, m santi m ta travay, etidye, filme videyo, tankou m tèlman kreyatif, epi m tèlman gen lide, nouvo lide k ap pase nan tèt an m, m tèlman gen de bagay m ka fè, m santi m ka fè an menm tan, m fè manje, m netwaye. Men poutan, aprè kèk tan, tankou m jis te gen yon batri m rechaje, epi aprè kèk tan m dichaj, m santi m ta pran yon ti poz kont, tankou m santi m fatige mantalman. M pa vrèman gen metòd ke m ka bay pou soulaje yon moun ki fatige mantalman. Paske m pa wè kisa m ka di. Petèt si m te jwenn li pou mwen menm, li t ap bon. Men m ka jis di w, eseye dekouvri sa ki fè w santi w fatige a. Si se yon bagay an patikilye ke w fè ki fè w santi w fatige, ki pran twòp enèji w, si se yon bagay, ou si se seri de moun ou frekante, paske sa konn rive, si se de moun ou frekante ki nan antouraj ou, paske gen moun ou sot fè yon jounen ansanm avè w, tankou moun nan dichaj ou mantalman, tankou ou fin sot kot moun nan, ou santi w di, ouh, ou santi ou pa, ou santi w vid, ou bay tout enèji ou te gen ansanm avè moun sa yo. Si se moun nan antouraj ou oubyen zanmi ki fè w santi w konsa, si se lekòl oubyen si se telefòn ou ki fè w santi w konsa, oubyen rezo sosyo yo, mwen menm pèsonèlman, bon, mwen menm, pleonasm, mwen menm, dèfwa telefòn mwen, Instagram sitou, avè TikTok, lòt aplikasyon yo konn fè m santi m tankou m abou, m bouke. M jis, gen fason sou telefòn nan pou w ka jis lock kèk aplikasyon. Ou jis seleksyone aplikasyon ou vle ki pou fonksyonèl yo, epi lòt yo, yo jis bloke. Lè konsa, wè bon, m tèlman bay, m rele pati a, se m bouke. Tankou depi m peze m bouke, konnen Instagram mwen p ap ka fonksyone, TikTok p ap ka fonksyone, tout rezo, tout sa ki gen rapò avè bagay sa yo p ap fonksyone. Sèlman WhatsApp petèt ki ka fonksyone, YouTube, m ka kite Shein paske fò m plen panye. Se youn nan mwayen m destrese m, m plen panye menm si m konnen m p ap janm valide yo vre. Amazon, epi m kite kèk ti bagay tankou si m ap fè rechèch epi aplikasyon m ka koute mizik. Aprè sa, tout lòt bagay ki gen rapò, m ap wè kijan moun ap aji, m ap wè entèraksyon lòt moun, m jis off. Dekouvri kisa ki fè w santi w fatige mantalman an, epi pran yon ti bak sou sa. Epi eseye, swa si se moun ki fè w santi w konsa, pase mwens tan. Paske amitye an ak yon moun oubyen yon gwoup de moun konte se vre, men sante mantal pa w konte avan. Si se yon gwoup de moun ki fè w santi w konsa, pa neglije pase mwens tan a moun sa yo. Pran tan pou ou menm pou w ka resouse w. Oubyen tou si se telefòn ou, jis mete kèk bagay an vèy oubyen swa Instagram oubyen TikTok, tout sa. Si se, m pa konnen nenpòt sa li a, men lekòl la, li, m pa konn ki konsèy m ka bay lekòl la paske oblije fokis, men an menm tan bat pou, si ou konnen se yon peryòd egzamen k ap fè w santi w fatige mantalman, kòmanse etidye depi o kòmansman pou w gen mwens chaj lè egzamen rive, lè konsa, w ap jis gen mwens bagay pou fè. Epi, fè kèk aktivite k ap ede w santi w mye. Pou mwen menm, m ka di, youn nan aktivite, sa biza, bon, sa pa biza, men youn aktivite ki fè m santi m byen, lè m swa m santi m bouke a tout bagay, oubyen m pa kontan, oubyen m santi m on jan dwòl, se benyen. Bizarman, se benyen. Kou lè konsa, m byen, m fè bon, mete bon mizik dabò. Pi bon bagay esansyèl la, se yon bon mizik. Aprè sa, ou fè ti gomaj. Avan m t achte gomaj endistriyèl yo, m te konn fè l avè myèl, m met myèl, m met sik, m konn fè l avè curcuma oubyen poud kafe. Bon, m pa t menm, lè m fè a poud kafe, m pa met sik, m jis met poud kafe, m met myèl, m met curcuma, poud curcuma. Epi, ou fè yon bon gomaj pou kò w. Aprè sa, ou fè yon bon mask pou vizaj. Ok, m pran swen kò m. Lè konsa, m santi, menm si m te rantre nan douch la yon jan, men lè m soti, m soti pi rilaks ke jan m te rantre a. Epi, kisa m ka di? Wi, fè aktivite pou detann ou, koute mizik, pase tan ou menm, si w renmen soti, soti, fè tèt ou bèl, fè zong ou, fè cheve ou, tou sa pou petèt ale mye. Se tout sa m te gen m te pataje ansanm avè nou. Se sa k fè, kòm m te di m ap di sa nan fen, kòm m te di sa nan kòmansman videyo a, se sa k fè, pafwa, m konn fè plizyè semèn afile m ap poste chak semèn, epi sa ka rive 2 semèn m pa poste paske m santi m batri fèb. M santi m dechaje. Tankou m pa wè mwen k ap vini la, k ap fè yon fake souri, k ap bay yon fake enèji ke m pa gen anndan m vrèman, e sa ap fè m pi mal toujou. Donk sa vin fè dèfwa, se pa kontni m pa gen, lis notebook mwen tèlman gen lis bagay ke m ka fè kòm videyo YouTube, men an mwen menm, m santi pafwa, bon, mwen samdi pase, m pran telefòn mwen, m ka filme yon vlog, paske m te gen yon jounen antye, m te gen bagay m te fè, m te gen pou m te fè manje, m te gen pou m te soti. M kòmanse filme, m filme 4 videyo, epi apre sa, m jis wè m pa filme ankò, se apre m di, oh, m te kwè m t ap filme vlog. M jis wè m pa filme ankò, epi videyo a pa fèt. Donk, menm si m poko gen yon gran kominote ki chaje moun, men m panse ti kominote ke m gen la a konprann ke pafwa se pa bliye m bliye poste oubyen m a court de contenu, men poutan se mwen menm ki santi m pa gen fòs pou m filme. Wi. Pou lòt epizòd Let's Talk About la, m te vle pale de zanmitay e m ap mete yon bwat a kesyon sou Instagram pou n ka reponn, pou n ka di m kisa nou panse sou zanmitay, kijan nou fè zanmi nou menm, kijan nou wè relasyon zanmitay, epi kijan nou jere fason nou ye ak zanmi nou, e èske nou wè zanmi nou gen kounya yo ak zanmi nou gen lontan, kiyès nou wè ki pi fasil pou fè. Ya. Pa bliye like, abone, pataje, epi voye lòt moun abone a chanèl la. Instagram mwen se Juvensis, pa bliye pase sou Instagram mwen. M ap eseye pi aktif. Menm si m pa konn sa k fè sa, se yon aplikasyon m pa vrèman renmen, men m ap eseye pi aktif sou Instagram kounye a. Wi. Se tout sa m te gen pou te di. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. M renmen nou. Bye. In ti poul. In ti poul. Expanda.